Hello friends, sa se zanmi nou Filo nan ti ribrik Femme Élégante, kote m toujou pote ti konsèy pou nou, kòman pou nou kapab elve tèt nou ansanm avèk distenksyon. Semèn nan te pase, mwen pat santi m te kapab rikòde videyo, paske gen de fwa ou pa santi ou kapab reflechi, ou pa santi ou kapab pale, m pat pote yon ti videyo pou nou, men ane a prèske fini, rete sèlman 4 jou pou ane a fini, m di m pa kapab kite ane a pase san m pa pote kèk ti konsèy pou nou. So, jodi a mwen pote 5 ti konsèy pou nou, 5 ti bagay ou kapab fè pou kapab amelyore lavi w an 2022. 5 ti bagay ou kapab kòmanse fè yo depi jodi a menm si w vle amelyore tèt ou an 2022. So, si w gen yon ti tan, pa deplase, rete pou kapab enjoy ti videyo a ansanm avèk mwen. Mwen garanti w ap jwenn yon bagay kanmenm e ou p ap regrèt. Premye bagay ou sipoze fè pou amelyore lavi w an 2022 se gratitid. Chak jou ou leve, chak maten ou leve, se be grateful. Kòmanse jounen w ansanm avèk gratitid, rekonesan pou sa w deja genyen, rekonesan pou lavi, rekonesan pou lasante, rekonesan pou è ke w ap respire, pou dlo ke w ap bwè, kòmsi pa plenyen pou sa ke ou pa genyen. Pa egzanp, gen moun k ap plenyen paske yo pa gen tout sa yo bezwen, tout sa yo ta swete, tout sa yo ta vle, yo pa gen lajan. Y ap plenyen, men yo pa konnen gen moun ki gen lajan, ki pa gen lasante, kòmsi yo menm, yo pi alèz ke moun sa yo, paske depi ou pa gen sante, se kòmsi menm si ou te gen lajan, ou pa ka enjoy li depi ou pa genyen lasante. So, konsèy mwen pou ou an 2022, chak maten ou leve, medite epi rekonesan pou lavi ke ou genyen. Dezyèm konsèy pou kapab amelyore lavi w an 2022 se reflechi. Reflechi sou tèt ou pou konnen kote ou vle ale ansanm avèk lavi w. Reflechi sou tèt ou, mande tèt ou, èske kote ou ye la kounye a, se la ke ou vle ye reyèlman? Èske aktivite ke w ap mennen, èske travay ke w ap fè, èske se sa ke w renmen? Èske se sa ke ou vle fè pandan tout ane a? Kèlkeswa sa w ap fè a, reflechi pou wè èske li vo lapèn, èske se pa tan w ap pèdi, èske se sa ke ou vle fè? Pa egzanp, m ka pran ti egzanp sou tèt mwen. Kontinye ansanm avèk chanèl la, se yon bagay m ap reflechi sou li pou m wè an 2022 a, èske m ap kontinye fè ti videyo yo. Paske li mande, li pran m anpil sakrifis, li mande anpil tan pou kapab reyalize 15 minit videyo. Si rezilta m ap atann nan, m pa jwenn li, so fòk mwen reflechi pou m konnen kisa m ap fè, èske m ap toujou kontinye fè ti videyo yo, oubyen m ap kanpe, m p ap fè yo ankò, ankò, ou konprann sa m vle di la, paske si kantite view m ta vle genyen yo, so m pa gen yo, m ap reflechi pou m wè, èske m ap toujou kontinye, oubyen m p ap kontinye. Alò, lè m ap di sa, m pa di nou m pral kanpe ansanm avèk chanèl la, non, se pa sa m di non, se yon bagay m ap reflechi sou li, m poko deside pou m konnen kisa m ap fè, men m ap reflechi sou sa, so m pa vle nou panse se kanpe m pral kanpe ansanm avèk chanèl la, se pa sa. E twazyèm konsèy, twazyèm bagay pou kapab amelyore tèt ou an 2022, se òganize, planifye tout sa w gen pou fè. Make sure, fè si ke ou ekri rèv ou, ou ekri objektif ke w genyen pou ane a. Tout sa w ta renmen reyalize, tout pwojè w genyen, ou ekri yo epi chak jou ou tcheke yo, ou travay sou. sou yo au jour le jour. Pou lè ane a fini ankò, ou pa rete menm kote w te ye a, kòmsi w chita, ou pa fè yon pa kita, yon pa nago. So, si w bezwen pou ane a kapab pwodiktif pou ou, se òganize, planifye tout sa w gen pou fè, epi au jour le jour, ou travay sou yo. Katriyèm bagay pou kapab amelyore lavi w pandan ane a, se fè yon bagay chak jou pou tèt ou. Ou ka li, ou ka tande yon podcast, ou ka fè rechèch, pran swen tèt ou, fè egzèsis chak jou. Menm si w pa gen tan, fè yon ti egzèsis pandan 15 minit chak jou, bwè anpil dlo, kontwole sa w ap manje, pa mete kenpòt bagay nan bouch ou, pran swen kò w, pran swen po w chak maten, chak swa, pase ti krèm nan kò w, ou konprann sa m di w la, pase ti krèm nan vizaj ou pou kapab kenbe vizaj ou byen fre, fè aktivite ki pou ede w chase strès, gade movie, enjoy tèt ou. Jou yo tèlman kouri kounye a, si w pa fè anyen, ou pa enjoy tèt ou, ou pa manje byen, kòmsi w pa fè yon ti bagay ki pou ede tèt ou, se gade w gade w ap wè ane a fini sou ou la ankò, ou pa gentan regle anyen, ou pa fè anyen, ou pa enjoy tèt ou, ou pa rezoud anyen. So, konsèy mwen pou ou, katriyèm konsèy la, chak jou Bondye mete pandan ane a, an 2022 a, chak jou Bondye mete, chak jou w leve, sonje fè yon bagay pozitif pou tèt ou. Epi senkyèm bagay pou kapab fè pou amelyore lavi w an 2022 a, se evite drama, evite deran, evite diskisyon initil. Tout sa ki pap ede w amelyore lavi w, ki pap ede w amelyore tèt ou, se get rid of it. Kenpòt sa ki se anniye l pral anniye w, deran, joure ansanm avèk lòt moun, se retire bagay sa yo sou w. Actually, yon ti pwen m t ap bliye touche. Reflechi avan w pale, konprann avan ou reponn. Lè yon moun ap pale avè w, pote atansyon sou moun nan pou kapab konprann. Dèfwa se paske nou pa konprann epi nou reponn, nou repete pawòl, ou konprann pawòl ou pa t sipoze repete, ou di bagay ou pa t sipoze di, epi ou tonbe nan deran, ou nan woulo. Pou w pase yon ane, fòk ou gen lapè, ou pa nan kont ansanm avèk moun pou chak jou ou nan deran, ou nan pwoblèm. Ou konprann sa m vle di w la? Bon, se sa ke m te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen swete nou tout pase yon bòn ane. Ou konprann ti videyo sa se dènye videyo pou ane 2021 an. Se si ke si Bondye ban nou lavi, n ap wè lòt ane an 2022. M ap prepare m pou m pote lòt bon ti konsèy pou nou. So, m swete nou pase yon bòn ane epi enjoy holiday nou, enjoy fen dane a, pa strese, jan m di nou an, evite drama, pa kite pwoblèm kòmsi ap fè nou bliye tèt nou, fè yon bagay chak jou pou tèt nou, pou nou kapab pase yon bòn ane, pou nou kapab amelyore lavi nou an 2022. Bon, se sa ke m te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi si w te fin gade tout ti videyo a, ou deja konnen deja. Si w te renmen ti videyo a, pa bliye ban m love la, abòne si w poko abòne, subscribe si w poko subscribe. Se konsa ou kapab ede nou grandi chanèl la, pataje nan Facebook, pataje nan WhatsApp, fè sa ke w vle ansanm avèk ti videyo a. Epi ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m, paske chak lè m gon ti tan, m ap fè efò pou m pote yon new videyo pou ou.